Bonswa mes amours, sa kap fèt tout zanmi Melissa Nimelo? Ebyen pou sware ki se 20 jen an, Melissa Nimelo tounen back, pran kaye w, pran lapisèl ou bèl bebe, m pral met bagay nan men w. Ebyen bèl bebe m yo, pou sware ki se 20 jen an, mwen vin ak 45 46 pou ou. Nou gen 2 bèl pwobabilite, 2 bèl konbinezon. Mwen vin ak 21 81 pou ou. Jodi a m pat ka post videyo pou nou. Si m te post videyo nou tap fè bagay wi, nou tap fè bagay. Ebyen mes amours, ebyen mes amours, ebyen men kòman l te ye nan VIP maten an la, ki se 20 jen an, pliye bank a 52, kraze bank a 52, wonmpe bank a 52, ti tèt VIP sa fè konnen, mwen fè yon bagay wi baz. Ti tèt VIP sa menm fè konnen, mèsi cheri mwen fè 500 dola. Ti tèt VIP m sa menm fè konnen, Melouz, mwen fè tan, mwen fè tan, mwen fè tan, mwen fè tan. Depi l fè inè tout VIP m toujou di m, men sa yo fè. Sa fè m kontan, sa fè m plezi. Epi mes amours, ti tèt VIP sa menm rele, 52 premye lo bingaso. Nou menm lè n ap vini bèl bebe, dirèk nou vini. Dirèk ou enskri a 9 è 59, depi l fè 10 è ou deja gen bagay nan men w. Ekri nan plis 1 829 265 20 17 si toutfwa ou enterese de VIP a. Epi bèl bebe m vin ak 67 57 pou ou, 13 02 50 65 03. Si ou kapab fè ti maryaj ou, fè ti maryaj ou. Ou kapab jwe boul yo konsa, jwe yo konsa. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Ciao, bye.